nan lòt gason, l pa jwenn feeling, bagay sa domine. Mwen mete may, m pa pran piyay. M pa konn sa pou m ta bay, pou m ta wè fanm sa nan bra m. Fanm sa domine, domine, domine. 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 Li pa gen feeling pou gason. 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 Li fè m pèdi tèt mwen pou li. Fanm sa domine. Li fè m damou, m pa wè lòt fi. Fanm sa domine. Li di m lan feeling, jwenn feeling li. Fanm sa domine. Mache bay Kendy yo avèk li? Non, papi, Kendy ap vini. Pa enkyete w, Arab. Dakò, cheri. M sezi wi. Antouka, mèsi anpil. Sèl vye zanmi an m gen. Dakò, boubou. Tout kout. Ale. Bon, m mete w deyò. M panse w pa t ap mete m deyò, wi. M p ap fè sa. N ap wè, m ap tann ou. Ok, boubou. Alo? Jessica, Dodama, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm, ou menm sèlman ki manke m. Epi, kòman w fè te di w ap voye yon location ban mwen, dat sa w pa janm voye l pou m wè w? Se pa fòt mwen, sa w konnen k pase? Mennaj mwen an vin fè semèn avè m, donk akoz ke l la m pa ka voye lokalizasyon ba ou pou w vin wè m. Lè l ale, m ap fè sa. M pa konprann sa w di m nan, mennaj ou la. Sa w eksplike m konsa? Kisa w manke konprann la ou menm? Ou pa t konnen m te gen mennaj? M pa t di w m te gen mennaj? Ki radòt mennaj w ap vin pale m la? M di w m anvi wè w voye adrès ou ban mwen w ap di m mennaj. E mwen menm, sa m ye pou ou? Ee, talè, talè. Pa vin kòmanse avèk jalouzi stipid ou yo. Ou te konnen m te gen fanm. Ou te aksepte m konsa. Kounye a w pa ka ap di m kite. Men m ap di w. Men m panse w t ap ba l vag dat sa. Kòman pou m ba l vag lan? Mwen menm lè m ansanm avèk yon moun, m bay moun nan enpòtans, m ba l tout valè l wi. Se sa k fè m mete w alèz, se paske m renmen bay moun enpòtans ki fè m mete w alèz. Sinon m te ka fonksyone a nou de, ou pa t ap janm okouran. Antouka Dodama, bagay sa w ap di m nan m pa konnen. Afè mennaj w ap pale nan, degaje w voye adrès lan ban mwen mwen menm pou m vin wè w, m anvi pase tan ansanm avè w, w ap pale m de afè mennaj ou. Nèg Lè manmi ale w a vin wè m. Men pou kounye a m p ap ka voye l paske manmi avè m. Ki tenten w ap fè m la? Apa w ap nève m? Apa w soti pou retire manmi nan vi m ou menm? Monchè jan w wè m di w la menn, e konsa menn. Monchè bagay yo anpire frè m. Sa k vin pi gwo pwoblèm mwen la menn, se Lexa menn. Lexa pa sispann ban m pwoblèm brother. Ou pap janm sispann gen pwoblèm a manzè menn. Baz, e pa sa non menn. Manzè se yon ti fi kòmsi li atire pwoblèm menm menn. Ou wè nan moman m ap pale avè w la? Monchè bay ti fi a vag tande papa. Nan moman m ap pale avè w la menm, m kite 2 moun lakay lan. Kòman 2 moun la? Lexa pran yon lòt zanmi l li met nan kay lan menn. Kòman l pran yon zanmi? Yon ti fi m pa menm gen menm lè avè menm. Ah, manzè pran yon moun kòmsi w gon ènmi ansanm avè l li mete nan kay lan? Non, pa ènmi. Nou pa ènmi. Ou konnen m pa ka nan ènmi moun. So, manzè, kòmsi nou pa gen bèl lè menn. Manzè se yon moun kòmsi ki toujou ap foure djòl li nan afè, nan relasyon m menn. Toujou li ban m pwoblèm menn. Ou konprann? Manzè ban m pwoblèm menn. Monchè, ba ti fi a vag tande papa. Kounya la menn, ou imajine w manzè gen yon sèl foli fotograf. Fotograf la. L ap fè foto m. Kiyès? Li madanm ou ki? Non monchè, ti fi l pran met nan kay la. M pa konn si se yon fotograf angaje l pran met nan kay la menn. Mezanmi m. Kounya la baz. Sa w ap viv a madanm ou menn? Fò gen ti foto k ap fèt menn, pou souvni. Sa vle di w te ka fè foto a tou? Monchè se foto pou souvni frè m, se pa anyen menn. Madanm ou gen rezon madivin nan wi menn. Epi ou menm kilè w deside vin viv definitivman avè m nan kay la? Ou vle sa vrèman? Wi! Ban m di w yon ti bagay. M pa gen pwoblèm ak sa w di an non. Men w ap met ti VJ deyò anvan pou w ka viv avè m. W ap jwenn tout sa w bezwen. Talè, sa w di la Dodama? Kreyòl, m pale w tande w konprann. Sa vle di pou w viv ansanm ak. Fè w pa fè met ti VJ deyò. Pou w viv ansanm avè m fòk Dividjee deyò? Kòman m pral fè fè yon bagay konsa? Mwen menm fòk mwen alèz, m pap ka viv nan kay la avèk Dividjee ou an. Degaje w, si w bezwen m vrèman w ap konn tout sa pou fè pou mete m deyò. Epi m pa ka pale anpil, m ale. Ey, Dodama m pap ka fè sa, m pap kapab, dayè w konnen e Dividjee ki fè tout bagay pou mwen nan kay la, kòman m pral fè mete l deyò san l pa fè m anyen, nou pa konn nan gwo kont sa yo pou m pral mete l deyò. Oh. Bagay sa mwen avè w la, bon okontrè frè m. Non, men w ap griyen dan sou mwen nòmal. Fò m non, bon m di w, bon okontrè, bon okontrè m gen nouvèl pou ou monchè. Madanm mwen pa madivin monchè. Ou wè li? Dividjee! Frè m, ban m di w. Ou wè aprè plan sa w te di m te fè an, m fè yon bagay mwen menm bay, ti bagay siplemantè. Konprann? Sa e ti bagay siplemantè pa m mwen mwen fè. M pale a madanm mwen, m avwe madanm mwen ki m renmen bagay sa yo monchè. Manzè manke bat mwen nan kay la monchè. M oblije di manzè se gade m t ap gade kote l te ye bagay sa yo. Monchè, madanm mwen sef. Dividjee. Ou wè baz. Sa poko janm rive w wè kote w kenbe moun la men dan le sak epi l ap diskite menm. Kòman pou l ap diskite? Ou poko janm wè sa? Baz, ou wè level m pase sou madanm mwen an? Tonnè boule m. Lwil poul. Ou wè si madanm mwen te sa, li t ap tou avwe m li sa. Ou konn youn nan bagay m plis renmen nan ou? Ou gon konfyans nan madanm ou menn yo. Se byen, se trè byen men. Madanm mwen sef. Yeah, se trè byen jan w kwè nan madanm ou an menn. Ou wè sa w te di w t ap fè a? Mwen toujou fè l. Ou konprann? Epi Jessica ban m di w yon ti bagay. Ou wè lè m ansanm avèk yon moun, m jalou, m posesif, m renmen m renmen viv pou kont mwen, m renmen lè yon moun avè m pou m genyen l pou kont mwen. Ou konprann sa? Dodama, sa w di m nan vrèman difisil. Antouka, m ap gade sa m ka fè men bagay la. Pa gen anyen ki difisil, depi w vle w ap fè l. M pa ka pale anpil. Manzè koupe apèl la. Pale a manzè pou n ka jere tout bagay, men mwen mwen gentan di w m pase tès pa m mwen. Tès pwofesyonèl. Moun lou bagay nòmal nèt. M gon grenn bagay m ap toujou di w menn. Fanm, moun pa diskite pou sa. Madivin. Ou wè madivin? Se bèt ki malen anpil. Bèt ki pi malen. Monchè Arab, sa w di m lan, m tande l. Sa n ap fè, jere sa w te di w t ap fè a, men mwen, mwen gentan di w sa, mwen m fè tès pa m. E tès pa m lan tonbe daplon, manzè bon. Sa Dodama ap fè m la? Bon manzè ap di m li posesif konsa epi li menm li gen e manmi ansanm avè l. Li nan kaka l ap pase m? Antouka m konn sa m ap fè, m gentan abitye a manzè m fòk li vin viv nan kay la. Shit. Bro, ou konn tande pou veye fanm fòk ka veye yon nich foumi, menm lè w ka veye yon nich foumi ou pa ka veye madivin. Monchè, mwen m rantre tande papa. Yo. Tou pase lè w al lakay ou monchè. Mwen m rantre. Lakay la menm. Men bon m di w, n ap pale bon m di w, fò w jere tout bagay vre menn. Depi m ap rantre nan kay sa m gen pwoblèm menn, afè Lexa tifi sa banm pwoblèm menn. N ap pale frè m. Mwen m rantre frè m. Yeah. Mezanmi sèm, e pa ti kontan m pa kontan lakay la w vini an la non pitit. M te tèlman strese anndan kay sa, m pa gen moun pou m pale pitit. Se yon byen w fè mwen la wi. Ebyen pa konn la m la. M byen kontan pitit. Kounya best ou avè w. An pasan Alexa, m te gen sa pou m te di w depi byen lontan. Kisa l ye la? Aprè tout tan sa w gen Arab, kilè nou konte fiyanse menm? Ah, bon w konnen, e gason l ye, m pa ka montre m pi cho ou menm. Fò m tann li, m ap ba l tan l, lè l prè an ma fè sa. Men kanmenm sa w di a, se yon bon ide vrèman vre wi. M ap eseye kanmenm fè ti pale sou sa avè l. Ya, m kwè l ap bon. Men, ou pa janm pase Arab okenn tès pou teste fidelite l tou sa? Tès kòman? Pou konn kisa l ka fè ak kisa l pa ka fè. M poko janm fè sa non. Oh, w ap dòmi? M pa vrèman konn panse a sa non. Ou konnen, imedyatman w ap panse a fiyansay, gen de bagay ou sipoze panse avè yo. Tankou pou wè èske w ap ka viv a moun sa, ki jan de bagay li ka fè, tou sa. Gen de bagay, e pa mwen ki pou di w yo, men ou sipoze konnen yo dabò. Sa w di a e vre wi. Se yon bòn ide wi. M ap reflechi sou sa pou m wè. Bon, m te ka menm itilize w menm pou m eseye fè sa. Ou byen bèl, byen anfòm la. Ou gen tout cham, ou ka chame nèg la pou montre m sa l peze. Se mwen chwazi. Valè lòt zanmi w gen. Pou m pa gen lòt moun ke bon e ou k besti m. Kiyès m pral mande fè sa? Talè m al mande yon lòt moun yo tou pran nèg la nan men m. Ou konnen depi e ou menm pa gen pwoblèm. Antouka. Ou konnen m konn tout astis ki ka fè yon nèg tonbe anba cham. M konn sa manman, m konn sa. Byen w ap fè sa pou mwen. Pa gen pwoblèm non. Sèlman piga w al tonbe damou nèg la vre non. Ou konnen m pa konsa. An pasan, ok, avan tou nou kòmanse a sa, fò w di m kisa Arab renmen, kisa l pa renmen. Ou konnen, si pou m rive sou yon moun, fò m konn tout bagay sa yo. Konnen, bon, Arab. Arab pa yon move moun non. Arab se yon moun ki trè janti, trè cool. Dèfwa l konn gen ti tanperaman, ou konnen, e gason. Tanperaman Arab. Bon wi, dèfwa, men se yon moun nenpòt sa w mande l lan, li toujou prè pou l ede w, pou l ba ou l. So Arab pa si move moun. Men gen kèk bagay ke m pa vrèman konnen, se ou k pral ede m dekouvri yo. Paske ou konn ti pati kache yo, m pap konn tout vrèman vre. Pa gen pwoblèm non. Enben ok cheri, m byen kontan. Ou konnen depi avè m ou annafè, tout bagay sou kontwòl. Men nou gen plan nou. Deja. Zen an pral jere la. M ap jere tout bagay. Pa bezwen enkyete w, m ap di w tout sa k pase de A a Z. Dayè, n ap viv menm kote. Ya. Enben dakò chouchou. M soti, ou konnen. Dakò boubou. M pa ka ret chita nan kay. Degaje w non. Tankou la ou menm, e chak semèn ou pran yon jou nan travay la? M pa konprann sa w di m la. Ou vin la ou pa menm salye m epi kounya w chak semèn ou pran jou chak se saba. Bon monchè, manje a pare. Si w vle al pran, si w grangou al manje. Ki jan de manyè sa? Sa k pase w la cheri? E konsa w konn abitye avè m? Kòman m ye avè w? Oh mouche manje pare si m grangou al manje, e konsa w konn abitye fè l? Sa w di la? Vin mete l nan bouch ou? Jessica, toutan n pa ka nan diskisyon nan kay la. Ok? Si Kiyès ki nan diskisyon ansanm avè w la? M di w on manje pare pou al bafle l w ap vin di m diskisyon. M fè zen ansanm avè w la? Ebyen w ap bat mwen? Jessica, m di w on bagay. Kisa m ye pou w nan kay la? Moun ki ret avè w oubyen mari w? M pa konnen plas ou panse w okipe a li okipe. Non ebyen si pou m pa peye kay isi an, di m pa peye kay isi an men m wa peye l. Ki te mele m ou pa peye kay? Sa on ti sina m ye? Sa w ap fè? W ap ka peye l? W ap ka peye l? Pou w vin la oo manje pare se sela se lòt bò al pran manje tankou yon kochon ap voye manje ba m devan l ap di m men fè m konprann ou. M pa konprann sa w pa konprann nan. Mwen di w, mwen, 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 wouch, m pèdi tan m, m pèdi tan m, m pèdi enèji m fon manje ba ou pou m vin mete l nan bouch ou tou. Jessica, al dèyè manje a pote mwen jan w konn abitye fè l la. Al dèyè manje wi. Enben, e pa chak jou non. Chak jou pa dimanch, m p ap ka fè l menm jan an pou ou chak jou non. Pou m vin ap pran manje pote ba ou jis nan chanm. On lòt nèg ou genyen. On lòt nèg ou genyen ki fè w chanje a, m konprann. Sa byen enpòtan. Paske m pa wè sa w itil mwen isi an. An m pa itil ou anyen? An m pa itil ou anyen? M ap leve chak jou m pral travay, peye kay, ba w manje, achte rad pou met sou ou. Non fò m fè w sonje. Paske w ap vin di m pa itil ou anyen, fò m fè w sonje. Depanse tout avwa m nan ou. Ou konprann, depanse tout avwa m nan ou. Ou te wè fanm, se nòmal pou w te okipe. Kòm m te wè fanm, wi, an, jan m te pran w lan m te wè fanm vre. Jan m te pran w lan m te wè fanm vre. Antouka, ou wè mwen menm m pap nan radote ansanm avè w. Men manje a la si w vle bafle l wa bafle l, mwen menm nan douch la. Ok. Kòm ou ka pase yon move jounen, m pa gen pwoblèm a sa. Men m pap pran sa yon dezyèm fwa nan men w. Kiyès? Oh, kouzen antre, antre, antre. Zanmi, ki mirak? Ki mirak, ki mirak kouzen m la? Vin la lè kouzen m ap. Oh! Kouzen! Sa fè kèk jou m pa wè w apa. Ki mòd bagay w ap fè la kouzen? Bagay sa pa bagay yo met ze, yo bay ze? Non monchè, pa ti gou monchè, e nan sa manje fèt monchè. A e ladan l bay? Yeah man. Kouzen m vin abò lè. Abò sou kwizin kounya kouzen. Ou fè bagay sa yo? Ou fè manje a ye? Non monchè, sa w konnen menn. Lè mwen fin fè manje a. Madanm ou? Epi yeah, madanm mwen. Madanm ou konn fè manje kouzen. Madanm ou konn fè manje. Konnen nou konn gou bouch nou monchè. Men kouzen, kòman fè fin fè manje a e ou k ap retire l? Men sa m pral di w la, madanm mwen fin fè manje, li pa santi l twò byen menm. Li pa santi l byen? Kounya la e mwen menm k ap jere sa la, sa m di w la. Ah, w ap pase m nan kaka kouzen. Kòman? Madanm ou kanpe l fè w manje, li pran dlo al mete l bouyi, li pran diri al lave, li met pwa, li met tout magi, kouzen fè tout bagay sa, men se manje l pa ka retire pou ou. Loko, ou toujou ap konplike lè choz menn. Fi a pa byen menn, li fin Li pa byen? Kote li la? Anndan? Anndan l kouche, papa. Kouzen, madanm konn fè manje, kouzen. Kot kiyè ou ye la, kouzen? Non, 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 anba dezyèm ti wach la. M pa benyen lave l non. Non monchè, tout bagay pwòp monchè. Ou nan lari monchè, w ap sal bagay la sou ou menm. Ah, oh, wi, kouzen, ou ta di m sa, kouzen. Kouzen, ou ta di m sa. Ou nan lari, pil pousyè nan lari a menm. Kote, ti bagay sa pou, sa ou fè a sa li menm, kouzen? Sa e bagay kòmsi tankou tòchon, bagay sa, ou wè sa m di w? Mèsi, mwen met sèl sou mwen. Ah, mèt ouvè kò w monchè. Kouzen, fò w ban m goute. Kouzen tèt frèt, tèt frèt, talè, talè, talè. M panse w t ap di m lakay mwen sèvi tèt mwen, genlè se nan sa w ban mwen kouzen. Ou konnen m t ap vin kouzen. Ban m goute avan kouzen, ban m goute avan. A di nan pa m nan w vle goute menm? Ay, ay pou ou? Sa e pa m m pran monchè, ou menm w annik pran bagay la monchè. Ban m goute avan. A monchè w pa ka foure l nan tèt, nan tèt manje a konsa sou kote pou pran l menm. A kouzen m pa konnen menm, kouzen manje kouzen men manje pa m li ye. Monchè kisa w ap fè a kouzen? Sa misye gen la? Sa w gen la Loko? Humm! Kouzen! Kès ki fè manje a? Bon m di w e madanm mwen ki fè manje a Ronald. W ap fè manti sou madanm ou. Kòman m ap fè manti sou li a? Goute. Manti, madanm ou k fè l, manti. Madanm ou k fè l. Kouzen! Tande, ak dlo nan men l fè manje sa? Loko. Anpè, ak dlo manje, ak dlo nan men l fè manje sa? Gad yon tèt bagay sale wi. Loko, talè genlè e sòs la. Kiyès ladan k sale a? Kèt talè, fò n ta goute pati. Monchè, non, Loko, non, m ap goute ankò. Gade sa. Oh! Ou pa gen siwo myèl la? Non, ka manje monchè. Non, pa gen siwo myèl. Non, pa gen bagay sa yo la non. Non, kòm ou ka manje, manje, manje. M pa bezwen. Sa menm kochon p ap fè bagay sa. Oh! Loko manje monchè, m pa bezwen. Ou kapab frape menm. Gade pou bouch mwen. Talè, sa madanm mwen fè la menm? Madanm ou konnen m ap vin manje nan manje a. Fò pa pale non papa. Sa se gen dwa ou konn gen dwa yon senp erè ki fèt bagay sa yo. Sa se ou konn sèl yo e sèl an poud yo ye, wè sa m di w la? Ou kwè madanm ou konnen m ap vin la m ap met pise nan bagay la. Non monchè pa nan Sèl li vin ak gogo. Talè, talè, bon m al kot madanm mwen m konn kòman l ka fè. Lakay mwen, m al nan koupe dòl. Non monchè ou mèt gen tann mwen monchè, manje ap jere nòmal men. Se la m ta kwaze avè w, Kenny. Sa k genyen? A chak fwa m rele w pa janm vle pran apèl mwen. Rele w w ap. Yo, sa k pase w konsa? Sa m gen avè w? Poukisa w pran m? M sonje dènye fwa m pale avè w, m t ap pale avè w konsènan sipriz ou pa janm fè m, m pa konn kote w sòti. Ou pa janm mennen m sòti, ou pa janm fè anyen avè m. Kounya ou di m konsa, ou fè m konnen m ap pale w de yon zanmi, mennaj li book Airbnb pou li tousa, ou fè m konnen m mèt al nan Airbnb a zanmi m lan m mèt fè foto voye pou ou. Kounya ou te bezwen m pran apèl ou, ou te bezwen rele m pou jwenn mwen. Cheri ban m pale avè w. M mande w eskiz pou sa k pase a. Si yon moun ap pase la yo ka panse otreman, pa rele m cheri. Lè w te rele m nan, m pa t alèz vrèman. Menm kote w rele m nan, m gon moun ki fè m yon bagay, m tèlman fache, ou vin rele m nan menm moman sa, ou vin nève m. Ou tande? Lè m rele w la, pou m te mande w eskiz de tout sa k pase yo, e sa k fè m te rele w nan telefòn nan. Mande m eskiz pou kisa? Kisa w te fè m? Padone m de sa k pase a. M twouve w byen pèmèt. Kounya w wè m ap, kite m pale. Ou wè m ap pase, ou kanpe tankou moun, ou wè lè w wè m nou la ou konn yon bagay? Lakay ou m ta prale. Mande w kote m rete w pa konnen. Ou ta pral lakay mwen. M twouve w byen soumoun. Ou wè lè w ap pale fon ti jan bese vwa w. M pa vle pou yon lòt moun ap pase la pou l konnen m nan yon bagay avè w. Ou wè mwen menm, m gen mennaj mwen. Li rele Arab. Ey, m pa konprann cheri. Sa w fè la? M pa konprann sa w di. Men, men, men sa w fè la? Wouch, retire bagay ou a nan figi m. Konsa w ap pouse, èske se pa ou k fè l? Goute pou wè, goute pou wè. Goute pou wè. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Kòman sa k pase m la? Goute pou wè, mwen k fè l wè. E kòmsi lanmè desann nan manje a, goute pou wè. Kite mele m, kite mele m lanmè desann. Kòman kite mele w la? Se yon abitid pou fè manje sale la ban mwen? Ou pa t ka al fè l? Tankou la, jodi an ou vini, ou kouche isi an la, monte nan pla m? Anyen nan sa m pran la a. W ap ban m move jan. W ap ban m, w ap ban m sèl pou anfle m, pou m mouri, pou ret nan kay ou ban bili, pa vre? Bon, mwen menm si w te ka pa isi a, l t ap pi bon pou mwen. Ou p ap fè anyen. Si m pa isi a, l ap pi bon pou ou? Lè w pa al travay, se kouche. Plen mouda w sou kabann nan la. Gade. Anyen w pa ka remèt sou kabann. Kisa? Non, ou sanwont anpil si w di sa. Ou sanwont anpil. An, pou toutan jan m konn ap fè w rele la, jan m konn ap fè w bay tout dlo kò w la, kounye a w ap vin di m bagay. M rele pou ka santi w gason. Pa pran sa kòm pretèks. Pa pran sa kòm pretèks. Pa pran sa kòm pretèks. Ou wè si w bezwen regle yon bagay, mete m alèz. Men pa pran sa kòm pretèks. Men m p ap pran l nan men w. M p ap pran, an, pou fè sa ban mwen. Pou fè sa ban mwen kòm manje. Si w panse w ap ranse avè m, m ap boure l nan figi w wi. Manti w fè. Manti w fè. Pou fè sa pou mwen kòm manje. Manje sale, ou pa konn wout kwizin nan? Li sale, vide dlo ladan l. Kòman w gen mennaj ou a Kenny? Bon mwen avè w pa kite, ou pa di m ou kite m, m pa di m pa kite. Kòman w gen mennaj ou a? Kenny ban m di w yon bagay trè byen, wè. Lè m t ap koze avè w la mwen te pèdi tan m koze avè w, wè. Si w ap kite m, fò m asepte pou m di w wi nou kite. Kòman w kite m nan ou gen ap Kenny fè espò tande. Ou kite m. M pa nan fè tout pawòl anpil sa yo avè w, m di w sa deja. Kenny ann ale menn. Kite m pale, kite m, oh oh. Pa fè m sa. Deja w kanpe m sou yon moun ki pa konnen li dwa pran se yon moun ki zanmi w deja. Blag w ap fè? M gen mennaj mwen rele Arab. Li fè m sipriz, li ban m lajan. Wouch! Fon, lè w ap pale 1 mèt 50, silvouplè. Pran pòz ou pa rekonèt mwen lè w wè m nan lari. Ou konn yon bagay? Kòm m pa t bloke w, kounye a m ap tou bloke w. Wè. Pa site non. Ki bagay bloke w ap pale a la? Pa site non pitit. Cheri, silvouplè, m mande w padon pou sa ki te pase a. Pale avè m kòmsi w pa t rekonèt mwen pou si yon moun ap pase la pou yo pa panse yon bagay. Ou vin kisa? Wè? Cheri, m mande w padon pou sa ki te pase. Kenny! Kèt man. Jessica, ou wè li? M ap pale avè w nòmal pou w konprann. Ou ka toujou pase yon move jounen m konprann sa. Men, se pa pou otan pou w ap fè m sa w ap fè m yo nan kay la la. Si m fè yon bagay pale avè m pou n aranje sa. Ou konprann? Si m, si gen yon bagay ki ba w pwoblèm nan kay la, di m li pou nou aranje sa. Men afè, afè jan w ap konpòte w lan la non. Li pa bon pou mwen menm. Pi gwo pwoblèm mwen nan kay la se ou, ou pa santi sa? Kòman se mwen an? Kisa m fè w? Se mwen an. Ou pa fè anyen, moun tankou w yo pa janm konn lè yo fè yon bagay non. Se kou m ap pale w santi w deranje wi. DVJ, si w te ka kite kay la, l t ap fè m byen anpil wi, m anvi ret pou kò m. Ou deranje m! M pa ka gade w menm ankò. Oh, pou m kite kay lan Jessica? Ou serye? An kreyòl wi m di w sa. Pou valè mizè nou pase ansanm ou vle m kite kay lan pou ou? Jessica kisa m fè w? E pa tout moun ki pase mizè ansanm ki dwe ret ansanm non. Ok. Si tout fwa ou jwenn yon lòt moun ki ka fè travay mwen pi byen ke mwen, ok. Pou bonè w m pa gen pwoblèm m prale. Ok? Se pi gwo sèvis ou t ap rann mwen. Pa gen pwoblèm. Bon se m ap kite w pou reflechi, pou konn kisa w vle reyèlman. Pa gen anyen m pral reflechi sou li la ankò non. Men Jessica, m ap pale avè w saj, saj tou. Ou vin pran pòz mete w tankou ti bebe apre sa pou rekòmanse pi mal. Antouka. Ou pale m de manje sale. Manje sale ou pa ka bafle l konsa. Ou fè tansyon? Pou Kenny pa wont li kanpe devanm poul dil gen mennaj Arab Konbyen tan m gen fache avèk Kenny la nan Kòm li sou emosyon map kitel pran ti tan poul reflechi non si te konsa m pap prann nan menl. Yo Arab, monchè si w pap fè anyen pou lòt sou mwen lakay la menn, m bezwen w, yon bagay m bezwen pale avè w. gen menm? E mwen pou mande w kòman w ye menn. M vin la, m wè se figi w kanyank kanyank, kiyè atè, ou manje gaye tankou bagay ou t ap bay poul manje menn. Sou pale kaka menn. E a pale kaka menn, men e sa w wè, e sa m wè. Yo bay yo anpire nan menm la wi menn. Ou genlè serye menn. Se ba yo anpire. Konn abitye m rele w m di w vin lakay mwen konsa menn. Pale avè m bro, pale avè m. Yo, ba yo anpire nan menm. Anpire nèt, madanm mwen, yo, madanm mwen chanje nèt. Alafen w kenbe l. Ou kenbe l. Pale bagay pou wè. Non men m te pale w. Yo, madanm mwen chanje, 100 pou 100 chanje menn. M pa jan ameriken li l chanje a. Ah, si w pa patnè m fout ou deyò la ah. E pa sa bro, si w ap pale, pale avè m ou la yon sèl bagay li chanje, li chanje, li chanje ou pa menm di m anyen baz. E m te di w konsa mwen menm yon grenn bagay m te di w, m di w m pa vle w ban m rezon. M pa dakò sa. Èske w ka konprann madanm mwen menm sòti l mete m deyò nan kay la? Kòman sòti l mete w deyò? Èske w ka konprann sa? Yon moun ou fin bati tout avni w ansanm avè l? Kèt. Kèt m difisil wi la. Kòman l sòti l mete w deyò a? E yè bay manje sa menm m wè gaye bay. Nou t ap goumen? Pran kiyè a goute. A sa m pale avè w. Oh kiyè atè w ap di m pran l goute m ta prefere manje tankou afriken yo monchè. Pran amò, goute. Oh. Konnen mwen m pa twò fò nan bagay sa yo. Viti. Jodi se pa madanm ou fè manje non sa e ou wi. Mwen menm. Oh manje sale konsa menm. Ou pran mwen fè diri menm. A dlo lanmè ou fè sa menm. Oh. Ah monchè. Gate gou bouch mwen menm. Kòm li nan bouch mwen map vale l. M panse ou ka gon ide sa kap pase nan kay la kounya. So. Ou imajine w. Manje sale menm. Nou fin sot kwaze la, m rantre la. Men sa m jwenn madanm mwen fè. E se pa sa pwoblèm lan. Se jan l fèt la. Madanm mwen fè madanm mwen di m, oh men manje a deyò al dèyè l. Tankou tankou m ta di son moun l ap fè zèv pou bay manje. Lè m pale avè l manzè dedouble sou mwen tout bagay menn. Ou ka konprann sa? Pa bliye bro, m ka di w ou sanse fè jounen deyò menn ou rantre, e so madanm ou fon manje, manje a pa ok menn mande l sa k pase menn, sa ka rive Bro e pou ki de mande sa k pase menn. Se ou de derespektan. Pwen derespektan mesye. Kounya la mwen m panse m panse m rive nan bon lè wi. M panse m gentan rive nan bon lè wi. Hein? Vant mwen gentan ap fè ti odò. Kounya la m panse m pral byen manje. Epi lòt la menm m pa konn ak kisa yo fè manje sa. M pa konn ak kisa. Dlo sa pi sale ke dlo lanmè. Oh! Humm! Dlo a pi sale ke dlo lanmè. Manje sa. Men, men, kote l jwenn sèl? Manje a sale wi. Menm chen, menm kochon pa p manje byen manje sa l fè a. Al pa wont, li pran sal bay nèg la. Epi sa k tiye m nan, ti vakabon di madanm li k fè manje a. Bon madanm ou fè l, li gen kouraj li kanpe sou de pye l. Way li pa t ka separe l pou ou. Nan kont yo ye. Monchè, mwen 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 madanm mwen di m kite kay la, a tout fèm konviksyon m, m prè m kite kay lan jodi an la. Men sa k fè wè mwen menm, ou konnen s on fò ye mwen, m voye voye sa ba w m di w vin kote m kounye a m bezwen w pou n ka pale sa pou di m si s on bòn ide. Men apa de sa mwen m prè m kite kay la depi jodi an la mwen menm. Monchè, Paske m pa kapab. Dj, e frè m ou ye, m pa ka kòmsi ba w yon move konsèy brother. Ou wè youn nan bagay ki pi di nan lavi, se lè de moun ki t ap viv ansanm ki gentan fin abitye separe brother. Sa se pa bagay ki fasil. Konsènan manje a menn, gen yon bagay m t ap di w, ou wè mwen menm, ou wè Lexa, m ka gen tout pwoblèm ak Lexa. Men le jou kòmsi yon bagay konsa ta prezante menn, Lexa fè yon manje, manje an sale, m ap rele madanm mwen, oh cheri sa k pase? Ou te pase yon movèz jounen? Sa k pase? Paske M wè manje a gon ti sèl anplis. Li pa jan l konn abitye a. Sa pa gon ti sèl anplis non Ab. Non, pa bliye bro, mo yo gen fòs yo menn. Sa vle di madanm ou menn gon jan pou ou pale avè l ou eksite l plis. Si w di l manje a sale, kèlkeswa fi an l ap fache, men si w di cheri m wè l gon ti sèl anplis, kisa k pase? Kòman jounen w te pase? Ou wè sa m di w? Ou pale ak moun nan bro. Jiskaprezan mwen menm m t ap manje manje m brother. Pou m montre fi an ke yo, sa pa anyen, se pa grav. Wè men wap bay. M pa grangou m pa grangou non ab. M grangou anpil wi. Bro, grenn bagay m tap fè m di w. Men sa m pa ka manje l non map mouri wi. Olye m fè diskisyon a fi a, m tap manje manje a. M resiyen m. So, sa map di w. Ou tap manje sa? Wi, m tap manje l. E sa map di w menn konsènan afè w di wap kite kay lan, li pa ditou yon bòn ide. Mwen menm, m tap ba l kèlke jou. M ba l kèlke jou, m gade si l toujou ap reyaji menm jan, si bagay yo pa chanje. E si l toujou reyaji menm jan avè m? Si l reyaji menm jan, gon grenn bagay menn. Gendwa se madanm madanm ou ki bezwen fè w kite kay lan. Madanm madanm ou pase l lòd. Se yon bagay ki senp. Byenke w pa janm kwè sa. Non, pa sa. Men an pasan, pandan m di madanm madanm ou an, e konsènan kòm ou di w ap kite, konsènan moun nan, m pa bezwen tcheke l ankò. Ou mèt toujou jere sa. W ap baye anpil wi. M grangou anpil la. Fò w manje. Abe nan kè m ou ye la. Pou ta ye. M grangou anpil. Bon grangou an. Ya, konsènan moun nan sa m fè. Ou mèt toujou jere sa, ou konprann. M panse avan m kite kay la m ap gentan jwenn yon repons. Kòm ou di m pran de 3 jou, avan m kite kay la. Nan kot u ye paske depi wè Dividji al sou al sou fou la li se manje poul manje gon bagay ki pa mache misye ap vin di non madanm ni pa sesi madanm ni pa sela manti moun yo gen pwoblèm misye pran louko pou kèk kana humm bon e nèg lari a m ye depi lontan map fè game on entelijan m ye m pa gentan sou menm m konprann sa kap pase a mwen m gen m foure bwa nan kalalou m gen m foure zo nan kalalou pou m konn sa kap pase nan fwaye a gon bagay ki pa mache. Mwen louko janm konnen mwen renmen manje, manje sa mwen resi paka manjel. Humm bon mwen gen m jwenn a Jessica map tou kase met nan menl. Gade la m pa m poko m di pral tcheke komedòl, m pa fout jwenn anyen nan komedòl yo. Anyen m pa jwenn. La m grangou la. M ta pase, wè kote m jwenn Jessica map fout pase ray la sou li. M pa ka chita non m oblije pran lari a. Oh! M sezi, m sezi konsa. Bro. Ou pa imajine ki mesaj m resevwa la non brother. Sa k pase? Ki mesaj? M pa ka di w, gad pou kont ou. Pa ouvri l devan moun. Ki moun voye mesaj la pou ou menm? Telefòn nan nan men w, gad kiyès menm? Kenly? Yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yeah, yeah. Yo wè yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yeah. Yo fè m renmen krèk, yo fè m renmen bouzen, yo fè m renmen bòz, epi yo fè m renmen kleren. Yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yo wè yo pa ka touye.